Mwa m fè m ap travay nan restoran Florida a 50 dola pa jou wi. 50 dola pa jou wi, lè m fin travay pandan semèn nan m fè 250 wi. Sa vle di mwa travay mwen vini 1000 dola e m ap peye yon ti chanm kay 800 dola. Aprè sa nou vle pou m ta vin pale de America byen, pandan se tan e menm pwòp ansyen Ayisyen ki t ap fè m manje mizè ap travay 50 dola pa jou nan restoran e mwen k pou leve bonè vin ouvè restoran, mwen k pou fèmen pita. Pou m ale. David. Tansyon moute m. David, an n pa kraze live la. Ay di lè m ap pale a mwen m gen rezon m, m ap goumen pou m wè si nou tout ta jwenn yon limyè pou n wè kote pou n pase. Men yo tèlman sòt yo konprann se goumen w ap goumen avè yo, batay w ap batay avè yo. Pase m pa vle pou n ap vin di peyi s on peyi opòtinite epi nou pa fè efò n pa rele sou kò nou. Menm jan ou fè efò la la, gen moun k ap dezapresye efò w fè a, se kòmsi yo pa ka fè l men yo menm y ap di w, y ap tiye w, y ap detwi rèv ou, y ap bat pou yo fè tenten. Pandansetan yo menm yo pa gen ni A, ni B, ni C, ni D, yo pa gen okenn efò yo ka fè, ni sot 1 jiska 10 anyen. Men yo menm y ap detwi efò moun. David, ou.